Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl TM 509 la. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki pral montre w kòman pou retire bri, distòsyon ak frison dèyè yon odyo. Pa egzanp, w ap fè yon anrejistreman odyo epi gen yon pakèt bri pa dèyè, ou ka retire son sa yo. Pou kòmanse, pa bliye abone a chanèl la e abone pou konn kijan pou retire bri dèyè yon anrejistreman odyo. Ok, ou fè sa deja? Ebyen ann kòmanse videyo a. Let's go! Pou n kòmanse, n ap bezwen aplikasyon ki rele Noise Reducer. Nou pral chache l nan meni an. E vwala men a kisa l sanble. W ap antre sou li. Sa se afichaj dakèy. Ban m ede w konprann. La se kote ou tande travay ou fè sou anrejistreman ou sot fè a. La se kote ou tande anrejistreman ou sot fè a san travay. La se kote ou fè anrejistreman avan travay. E la se kote lè ou fin travay li, ou sovgade l sou fòma ke ou bezwen an. E la se kote si w gen anrejistreman odyo deja ou ka al chache li pou fè travay la sou li. E ou ka al chache videyo tou pou ou travay sou li. E la se kote ou ka chwazi kote pou depoze fichye a. E se opsyon sa yo ki konpoze Voice Reducer a. Pou n kòmanse, nou pral eseye fè yon anrejistreman. Entèfas anrejistreman afiche konsa. Play pou tande anrejistreman, Denoise pou travay vwa pou retire bri, epi ikon anrejistreman. Ok, nou pral fè yon anrejistreman pou n eseye. N ap tape sou ikon nan. E la, nou gentan fè yon kout anrejistreman. Nou pral denoise li pou n wè rezilta a. Epi aplikasyon an fè travay la pou kont li. Ok, pwosesis la fini. Ok, nou pral tande rezilta vwa travay la ak vwa orijinal la pou n wè ki diferans. Ann tande ansanm. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. E aprè w ap klike sou Save As pou sovgade l sou fòma ke w bezwen. Mwen m sovgade l sou MP3. E la nou wè li retire tout son bri ak tout son fri ki pa dèyè odyo a. Ok, odyo a sovgade sou galri son. E jan m te di a si w pa vle rekòde, ou ka al enpòte yon son oswa yon videyo pou retire fri a sou li. Ok, m ap kite 2 lyen pou n telechaje aplikasyon an nan deskripsyon an. Yon lyen Mediafire, yon lyen Telegram. Mediafire se sizoka ou pa gen Telegram. W ap klike sou lyen Mediafire a, epi w ap prese download, epi w ap telechaje aplikasyon an sou fòma zip ki gen yon kòd de pwoteksyon sou li. W ap ouvri l Azarchiver ke m te pale sou li deja, epi w mete kòd de pwoteksyon an, epi w enstale aplikasyon an. E lyen Telegram nan, se lyen kanal mwen ki se TM509. La, w ap jwenn aplikasyon yo san kòd de pwoteksyon, modifye, krake, debloke, e w ap jwenn yon pakèt aplikasyon diplis ke m pa fè videyo sou yo. E n ap okouran de tout videyo ki pral sòti. E m ap fè nou konnen kanal mwen se yon kanal piblik, fasil pou jwenn li. Ou ka al nan rechèch la, ou tape TM509 epi ou jwenn li. W ap jis klike sou lyen Telegram ki nan deskripsyon an, epi k ap redirije w a kanal mwen an, epi w ap jwenn aplikasyon an, ou telechaje l. W ap jwenn tout aplikasyon yo sou fòma APK. Pa bliye abone a kanal la, e ou gen lechwa pou kòmante sou chak pòs. Abone a chanèl YouTube nou an, kite yon kòmantè pou ankouraje lòt moun vin jwenn nou sou Telegram. Se te sa m te pote nan videyo pou ou jodi a. Pa bliye abone a chanèl YouTube nou an, kite yon like, fè yon kòmant pou di nou sa w panse de videyo a. Ou ka tou sigjere nou ki videyo ou bezwen nou fè pou ou. Sur ce, m ap di nou orevwa, babay, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo sou menm chanèl la ak TM509. Au revoir!